Ah cheri, m santi m fatige avèk lavi sa. Gade dat nou renmen, nou pa gen moun k ap ba nou, epi nou menm nou pa ka fè anyen pou tèt nou, lavi ap maltrete nou. Gade gen de jou menm, gen de jou nou fè yon jounen san manje. Tout kote n pase, moun yo ba nou dyalòg, ou ta pase kay moun nan, yo ta ba w ti manje pou w manje. Genlè paske yo wè e nou de a. Genlè m pral mache pou kont mwen, si m jwenn yon bagay, ou tande, m ap mache pou kont mwen, si m jwenn yon bagay, yo ban mwen, m ap pote pou ou. Paske lè nou a de a, yo m wè yo pa pran ka nou menm cheri. Ok cheri, poukisa nou pa al travay pito? Anben, gen travay, tout kote w ale. Ok, jodi a la, sa nou pral manje? E pa manti non. Ah, ok. Pandan m t ap vin anba a cheri, m te jwenn yon mango anba yon pye mango. M t ap manje li, men e paske m sonje w ki fè m pote l. M ap manje, n ap manje l ansanm. Gade cheri, men. Non, mèt manje. Mèt manje cheri. Ah, ou pi grangou ke, menm ke m konnen m grangou, ou mèt manje. Ou mèt manje tande cheri. Pa gen pwoblèm. Ebyen, si w pa vle manje l tout, men sa w fè. Ou mèt manje l, m ap manje pou ou. Ou mèt manje l, m ap manje pou ou. Ah cheri, ki bagay, bon, m pa gen kòb pou n achte byè. Ou mèt ban m pou ou. E konsa cheri, lè w renmen, fò w pase mizè. Wè cheri, wè jodi a, wè jodi w ap manje yon mango, m ap manje po mango a, wè demen se cheri, wè lè m ap travay, gade. Wè, m ap ba w 2000 dola pou fè kafe. Oh, sèl pou kafe wi. Oh oh, gade, wè lè w ap fè labouyi nan nwit ankò, gade cheri, ou mèt di cheri, ban m 3000 dola pou m fè kafe. Wè lè dimanch ankò cheri, ou m pa benyen, m p ap ba w manti. Dimanch, pou achte poul pou n fè manje, m ap ba w 5000 dola. Ay, gade, fò n manje, paske nou fè twòp tan ap soufri. Fò n manje. Fò n manje, cheri. E pa sèl bagay manje w ap di. E kòmsi bagay pou nou sèvi, tankou pafen, savon, e bwose, e pat pou nou bwose tou, cheri. A cheri, bagay pat, n a gentan pale sou sa. N a gentan pale.